Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan dezyèm kat Pòl li menm li ekri avèk Timote chapit 4 vèsè 16 a 18. Pa t gen moun pou ede m premye jou mwen t ap fè defans mwen devan chèf yo. Tout moun kite m poukont mwen. Mwen mande Bondye pou l padone yo sa. Men Senyè a te kanpe la avè m, li ban m fòs. Se sa k fè, mwen te kapab fè konnen pawòl la nèt ale pou tout moun ki pa Juif yo te kapab tande li. Se konsa, Bondye wete m nan bouch lyon yo. Senyè a va toujou delivre m nan tout move pa, l ap konsève m pou m kapab rantre nan peyi kote li wa nan syèl la. Se pou li tout lwanj pou tout tan. Amèn. Tit meditasyon an, Lè lòt moun ki te avè w yo abandone w. Apòt Pòl te konnen enpòtans pou gen de bon zanmi. Banabas te ankouraje li nan ministè l, Silas te fè patenarya avè l pou l plante plizyè egliz, e Timote li menm te vin tankou yon pitit gason pou li. Men, jan nou wè nan pasaj jodi a, Pòl te konnen tou doulè nan men kòlèg travay yo ki te vire do ba li lè li te nan yon tan ki trè difisil. Se konsa, nou tout te kapab fè esperyans yon bagay ki sanble parèy nan lavi nou. Zanmi yo ka reyaji nan diferant fason nan lit nou yo. Gen moun ki vire do ba ou paske yo pa santi yo kapab ede ou. Gen lòt ki endiferan nan sitiyasyon nou an epi yo pa pran swen nou ase. Petèt yo jisteman pa tèlman vle patisipe. Men, reyaksyon sa a ki pi difisil la, se lè ou plis bezwen yon sipò ijan pou fè fas ak moman difisil yo, se lè sa a bon zanmi nou yo deplase w. Gon pastè yè ki t ap esplike m yon sitiyasyon parèy, kote ke Li te rive nan premye jou l nan prizon antanke yon pastè. Legliz la te ap travèse yon peryòd de konfizyon, epi sèlman 2 nan pastè konfrè li yo ki te vini sipòte l. Lòt yo te rete trè lwen l. Esperyans sa a te vin anseye l enpòtans pou l reyaji yon fason ki fè Bondye plezi olye li repwoche yo. A wi, sa a se yon kè kretyen. Lè zanmi apòt Pòl yo te abandone l, li te mande Bondye pou l pa t pran aksyon yo a an konsiderasyon pou l te kapab pini yo. Non. Li pa t madichonnen yo nonplis. Li t ap suiv egzanp Kris la, ki te priye Papa a pou l te kapab padone moun ki t ap pèsekite l yo, jan nou wè sa nan Lik chapit 23 vèsè 34 la. Ki jan ou menm ou konn reyaji lè ke yo abandone w, lè zanmi ki te pwòch ou yo, ki te pwomèt ou y ap toujou la ansanm avèk ou yo, yo abandone w? Ben, kite m di w non, menm ke li trè difisil e li souvan difisil, padon nan moman sa a se toujou meyè opsyon an e ki kapab fè Bondye li menm plezi. Ke Bondye beni nou.